Ebyen, kòm ou ansent, yon remèd wi m pot pou ou la pou gaz, epi menm mwen menm m bwè l tou wi. E li bon pou gaz tout bon, ou wè m ap fè w tèt ale dlo toujou. Se remèd sa m bwè, li vrèman bon pou gaz. Tande? Eritaj lwa bitasyon. Epi, ou kòm ou ansent tou, li ka pwoteje bebe nan vant ou tou. E pou gaz tou, pou enpeche pitit la gen gaz lè l fèt. Ou menm tou. Pou gaz ke ou konnen dèfwa nou soufri grangou la, ou konprann? E bwè non, bon gòj. Oh. On bagay bobo rete w ap admire l, poukisa w ap admire l fè tout rizib sa yo? Ki zen sa? Bon bagay pou w vin fè rizib. Oh! M ba w goute baka la, m bwè tout. E kaka. Sou sou piti. Yon ti kal de bobo bwè tout sa ladan. Oh oh. Lè w fini, si w santi w pa twò byen, w ap al kouche, men tout sa w bwè la, ou ka sou. Tande. Ey, ala koze. Gade nan ki w lage m kounye a m pral nan achte leyèt, m pral achte chosèt, m pral achte daypè. Fò w jan pou chèche nèg la pou mennen l vini ban m. Sa ye la? Sa fè m mal. Genlè remèd la efikas granm maten sa pou gaz yo gentan ap soti nan. Sa w gen sè m nan? Vant mwen k ap fè m mal. Anben gaz yo konnen ap ranmase gaz yo nan vant ou e sa. Woy. Woy, m pa ka sipòte ankò. Ou wè fòk ti kouche men. Rete. Woy. E gon fyèv deyò a tou. Genlè li jwenn ak fyèv la e sa wi. Woy, vant mwen ap fè m mal. Woy. Anben ou pral fè yon ti kouche? Wouyy, vant mwen ap fè m mal. Wouyy. Hey! Maxone! Wouyy, vant mwen ap fè m mal. L ap fè w mal anpil. Anben fout fi a apiye. Hey, Jezi Bondye. Remèd la pou gaz, pou gaz remèd la ye. Maxone te di m pou gaz remèd. Maxone, wi! Wouyy. Vant ou fè w mal fò? Wi, wi. Wouyy. Mwen fè la. Wouyy. Bon Maxone di m pou gaz remèd la epi kòman fè vant ou ap fè w mal fò konsa? Ki mazokiki menm. Ouf la. Sa frèt wi menm. Ah, misye bwè dlo a menm. Pa ka bwè dlo a non. Pwoblèm vin lavi, seye. Se zokiki a mete m nan pwoblèm non. Mesye a fon soti fè van non, li gen dwa. Si w santi pete pete la se gen dwa gaz yo k ap ranmase. Pran ti van. Anben fòk se api. Hey men mele. Maxone wi! Maxone! Marco! E kaka. Anben tèt bon bon mal dèyè Marco. E li k vin a boutèy la li di mwen mèt la bon pou tout maladi. Si w gen gaz, si w gen fyèv la ou ka bwè l. Bon depi talè map rele w la m ba w ti non gate m rele w Marco vini ou. Map twalèt ou fout enpeche m twalèt. Mwen depi lè sa fin pase a la mwen m pa. Li pa byen vant li ap fè l mal on remèd m ba l pou gaz la la m wè l m wè l ap ede l. Remèd pou gaz? Wi. Ou wè boutèy sa wap gade la? Ou wè l byen? Esklav. Ou wè l byen? M wè l m wè l. Ou wè boutèy sa? Wi. Se yon boutèy kèlkeswa maladi ou gen, depi ou pase l sou ou, ou pa ka pa jwenn tretman. Men ou pa pase l sou ou ou jwenn tretman. Enben, e pa pou sa yo ban m li, m poko pase l. M pral pase l la. Anben, al pase l pou jwenn tretman. M poko, e pa konsa ou pase. Sa swa ou pase l pou fè fiksyon. Ah, ok. Se yon bagay ki frajil li ye. Ou ka pase l lajounen, men m poko benyen. M pa ka fin benyen, m pral fin pase l m pral benyen. Ou di l bon pou tout maladi nèt, nèt, tout maladi. Kèlkeswa bagay li ye a, pase sou moun nan. Se yon bagay ki frajil li ye kote ou wè l la. Pa lage l atè pou timoun pa bwè l, pou l pa tye timoun non. Paske l frajil anpil. Tande sa m On remèd m ba l pou gaz m di w ou wè la w ap bay sa. Remèd pou gaz ou di m wi? Wi. Ki fè l ap fè sa? Ay souke mouchwa a sou li pi bon non. Kote? On remèd m ba l pou gaz la. Sa w gen la? Wi, sa w ap sere la? Sa w ap sere la? Ban m wè. Rachel! Kri. E pa li k bon vre. Pou w jete pitit la, pou gaz pou w jete. Hey! M cho. Kri. Epi ou te di konsa l bon pou tout maladi. Rachel! Rachel! Kri. Men kaka. Gen lòt dlo sa pa pou bwè non papa. Gen dlo sa se pou yo pran sa ye papa. Sa pa pou bwè. Gade l gade l gade l. Zòt ki a mete m nan pwoblèm papa. Madan marye a t ap jere m byen jere papa. Mwen pa mete tèt mwen nan pwoblèm sa la menm. Ya la men depi maten m poko mache non men. Si madan marye a t avè m la m te ka pase lakay manzè men. Manzè t ap ban m lajan oubyen li ban m manje pou m manje papa. Ah. Pa gen lòt fòm tcheke la non. Li bay jèn jan sa m tou kite wi. M tou kite bay jèn jan sa. Si m te jèn jan m te ka mache men. M pa kite bay jèn jan sa paske bay jèn jan sa mete m nan kouri men. Li mouri? Ay souke mouchwa a wi leve non. Wè kaka. Kriz. Li mouri? Se pa ou bliye Kriz. Ou di konsa li bon pou tout maladi kounye a ou vin di m si bliye e pa ou te di bon pou tout maladi kounye a ou vin di m de mwen pou gaz mwen konnen ou di bon pou tout maladi mwen m bay li m di pou gaz li ye pou mwen bay konnen m konn vagabon m konn vagabon m bay foto vagabon kite mwen wè papa di. Sa m konnen. Lè fini ou te di Rachel. Men li pa bat non. Chris, ou bliye lè m te di w. Vin souke mouchwa a sou li. Vin vin vin. M ap fout ou, m ap fout ou kèk pla manchèt la. Silvouplè vin souke mouchwa a sou li. Vini. Gade, gade, gade figi manzè mesye. Vini, vini, vin souke mouchwa a sou li non. Gade, gade. Rachel. Chris ou bliye m te fout di w boutèy sa se boutèy pou fout koule l ye. Moun depi w bwè l w ap fout mouri. Epi ou te di bon pou tout maladi ou konnen w ap di w kwè. Pou tout maladi ou pa ka bwè l depi w bwè l ou deja mouri wi. Men kaka. Kèt, m tounen ale lakay la manman. Ah, banm retounen nan lajan ankò tande papa. Pou si yo pa pati lakay la la papa pou yo pa pran m papa. Ah depi yo pran m la m kaka. Depi w bwè l la ou deja mouri. Li mouri? Non li poko mouri. Li souke mouchwa a sou li. Li zonbi, li poko mouri. Li zonbi. Mesye. Sa, m pa ka fè anyen non. Ay souke mouchwa a sou li. Yon sèl grenn sè a m gen wi. Ou pete fyèl li kounye a w di m yon sèl grenn sè a. Ay. Mwen m te la m pa la tande. M ap fout kout pla manchèt, m ap fout kout pla manchèt nan mouda w wi. Ok. Se sa. Woy Bondye! Mako vini! Ma! Mak! Mako! Bon, m ba w tout non. Woy Mako! Ay souke mouchwa sou li a! Woy woy woy! Woy! Vini! Ou konnen! Ou konn pou ya ou konn fè! Sa m pral fè avè l? Sa w konn pou m pa fè l? Pa degaje w. Gade kaka. Epi souke mouchwa sou li ou konn. M ap fout kèk kout pla monchè, salop. Woy Bondye! Degaje w avè l. Ou pran m la papa m kaka. M ta retounen. Ah! Se m te ka nan larivyè a vre men. Bon m al nan larivyè a men petèt m ka wè kèk blòdè. M ka retire kèk strès wi papa. Bon m al benyen benyen m nan rivyè a tande papa. Mesye m pa kwè nèg yo ap jwenn mwen nan rivyè a paske rivyè sa jis kote ye la papa m pa kwè polis prale la non. Polis pa prale la monchè man. Benyen papa. Mesye men. Depi maten m pa benyen non papa. M al benyen nan rivyè a petèt m ka wè kèk blòdè men retire kèk strès tande papa. Sa mwen fè? Men kaka. Rachel! Fout! Fout! Rachel fout leve! Men fout! Men Rachel mouri. Hey! Men Rachel! Rachel fout! Bay mouton anndan mwen sa m konnen. Mwen boutèy la, banm kout pran boutèy la. Pa degaje w al fout monte nan mòg ou. Fout met pita kouche la pou al fout rele mòg pou yo fout vin pran. Li fout moun di w li pa ka fè anyen pou li. Mete l la pou fout konnen sa w al fè non. Li poko mouri. Li poko mouri. Non li poko mouri. Boutèy sa depi l te anndan vant ou. Fyèl ou pa ka pa pete menm non. Se dyab la ki te banm boutèy la. Dyab la di sa pou fè. Di sa pou fè pou li leve non. Se ke mouchwa a sou li. Bon m al rele machin mòg la pou al voye nan mòg la. Li mouri tout bon? Non li pa mouri. Li pa mouri. W ap resi kite. Sa pou m fè pou sa m fè la Mako? W ap resi kite. Sa pou m fè di m sa pou m fè. W ap resi kite. Woy Jezi. Sa pou m fè la Bondye? Sa pou m fè la? M ta rele San Kado. Woy. Mèsi monchè, monchè se fanm papa. Manzè papa, manzè bon fanm li ye. Madan marye sa papa bon fanm wi men de manzè ka fè sa pou mwen la papa. De manzè ka fè sa pou mwen la pou retire sè a menn. Retire pitit la nan vant sè a papa. Woy Rachel! Rachel! Rachel fout bouzon ki fout mete w la fout leve! Kèt mesye. Woy sa m pral fè la? Mwen fout kouri kite m m ta boule la pou m. Rachel wi! Rachel! Leve Rachel! Kaka! Mwen pa konn. Jezi! M pa konn sa pou m fè. M pa konn si pou m monte, m pa konn si pou m desann. Menm si se longwe m souke mouchwa a sou li pou mwen li pa fout vle mwen. Monchè, bon fanm fanm sa ye papa. Bon m ale menm petèt li ka rele m vin dèyè yon ti manje lakay li. Bon m ale. Woy. Woy Rachel sèl ou m te gen wi. Nan tèt mwen an ti jan frèt wi. Paske manzè te di l t ap jere bagay la pou mwen. Christina te di l t ap fin jere sa pou mwen kanmenm. Sa ta dwe fin jere. Kounye a la, ti zokiki sa, wè ti zokiki sa m tou kite l on fwa. Pa nan bay ti zokiki menm, m tou ba manzè vag on fwa. Ase, se a manzè la papa. Se a manzè la papa m te nan kou wi. Se a Christina la papa m te nan kou wi papa. Se a nèg ki nan zokiki mesye. Nèg ki nan zokiki men. Bon Christina te gentan mete m alèz la. Li di l ap fè Rachel jete bebe a pou mwen. Kanmenm, m swete tout bagay pase an byen. M kwè manzè gentan fè sa tou. Manzè gentan fè Rachel jete pitit la lontan monchè. Manzè pa nan rans. Manzè renmen m papa, l ap fè tout bagay wi papa. Li mete m deyò la. Kounye a la, m ap wè m ap kite tou de. Se Pa t janm konnen menn. Pa t janm konnen si te de sè yo te ye non papa. Pa t janm konnen Rachel avè Christina de sè non papa. Sè. Rachel! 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 Mache vin jwenn mwen. Se de sè yo ye non. Se pou m plimen de sè mesye. Menm kote m pa janm konnen sa. Sè ooh. Tèlman m ap voye kout kòd moute. M ap voye kout kòd moute. Pa janm konnen se de sè yo te ye non. Sè. Bay jèn jan sa fò m kite yo. Men sa k fè m pran. Sa k fè m pran nan de sè a menm? Pase kay, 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 kay Kristina m pa janm konnen an. M te ka sou menm. Si m te konnen kay Kristina, pase kay Rachel. Rachel toujou di m se anndan la li rete. Men Kristina pa janm mande manzè kote li rete. Sè, kay de sè mesye. Men yo ki bòs la. Pase sè sa se yon bon sè li ye. Pase Kristina se yon bon sè li ye. Ki fè li mete m deyò la, apre sa m te nan pwoblèm. Ou wè kote piton mete w? Ou wè kote piton mete w? Tout pale w pale w pou ti gason pa janm vle tande. Lè w se ou se sè m. Pa ka kite malfektè pran w. Pou y al fè w pase mizè. Jenn gason sa, m pral voye w nan mouda l. Pou jwenn jistis ou. Gade pwoblèm mesye. Bay jèn jan sa fò m kite. Son koze la. M fon deplase la papa. Se la. La gen twòp moun k ap pase. Pase kounye a la m pa nan kite moun wè m. La gen twòp moun k ap pase. Pou m ale lòt kote non. M al gade kouman si m ka kanpe yon lòt kote. Pa nan kite twòp moun wè m. Kite, kite piten, banm, banm fò kite piten. Kite piten, kite piten, kite. Kite piten, kite piten. Kite piten, kite piten. Kite piten, kite piten. M ap fè w kite piten. Ouff! Ah! Ti pye bwa sa la. Pa chita nan ti pye bwa sa, ti zòn sa. Pa twò gen anpil moun ki pase ladan l. Si yon moun vin pase la monchè, konnen moun sa se fou a pòt li ye epi vin wè m la. Poze poze m la papa, solo la. Poko gen manje non. Poko gen manje pou m ba ti pitit la manje non mesye. Kèt mesye. Degaje m bay ba kè kontan. Oh! E pa Christina sa menm. Se jis kote m vin kache la. Kote manzè dwe prale la. Ah, cheri a. Sa w fè la? Ah, fon chita la. Sa w fè la menm? An fè ti chita sou. Cheri m anemi, m anemi. Fon ti chita la, m anemi. M te gentan pa ka chita sou ankò. Ah, m anemi. Ba. Ou anemi, ou pa bwè bon ji. M anemi. M t al lopital yo di m anemi. Kòman ye menm? M la menm. M ap panse a ou. Se sa. Kòman tout bagay ye pou ou? Ma chérie, bon se bèl rèv mwen fè, fè bèl rèv. Wè m ap byen jwe avè w, ou konnen m pa wè prezans ou pa la. Mwen m ap jwe avè w. Ou fè m pa fè w konfyans. Sa k fè sa cheri? Ah. M konnen depi lè m te fè ti dezòd la cheri, ou di m pa fè dezòd ankò, m tou pa fè dezòd non. Wi, depi lè sa m pa fè dezòd non. Epi move nouvèl m vin anonse. Se vre cheri. Poukisa se a bon nouvèl ou vini cheri, ou vin a move nouvèl? Anben move nouvèl la nan sa tou, e pa M anemi cheri, a moman pou ban m move nouvèl. E pa sèl bon nouvèl pou w jwenn, fò w jwenn move nouvèl tou. Ban m nouvèl non. Ou konnen sè m nan te ansent pou ou. Wi, bon, cheri, ou te di ou t ap jere sa, tout bagay jere, tout bagay byen jere. Wi, m te ba l yon remèd pou l jete pitit la. Tout bagay byen jere, cheri. Sa fè m pa ka manke w, cheri. Sa fè kounye a depi m ap dòmi, e ou menm mwen k parèt, sans mwen ale avè w. Ou konn sa m di w la pi byen. Tout mwen menm se pou ou. Sa vle di m pap janm ka viv sanw bebe. Ou wè si w pa t gentan marye cheri m tap ba w on lòt bag. M tap ba w on bag. E fò w fè on jan cheri pou divòse a nèg sa mwen avè w pou nou marye pou nou ka viv. Paske se nou k sanble. Tande cheri a. E nou menm ki sanble. Men gon lòt nouvèl ankò wi. Ah cheri an nou kite lòt nouvèl yo sa. M gentan kontan. Ou konnen depi w anemi se bon nouvèl pou fè kò w kontan. Nou kite lòt nouvèl yo. Bon nouvèl sa pi rèd toujou. Nou fè sa fè m pi kontan a wi. Sa fè m renmen w se bèl nouvèl ou renmen pou ban m. Lè m fin bay Rachel remèd la. Ah tout bagay fini. Rachel mouri wi. Hein? Sa w di la menm? Ou te toujou renmen l? E pa son manman lougawou ou ye la? Non e pa manman lougawou, son byen m t ap fè pou ou. Kòman byen an? Se pitit la m ba l remèd pou l jete pitit la. Mouri ou di manzè mouri la wi? Wi, pandan l fin bwè remèd la, li mouri. Anben ou te bay yon remèd pete fyèl ou ba ti fyèl. Se pa sa, ou konnen mari m nan se bòkò li ye. Li te vin avèk. Kisa mari w la ye? Ou pa t konnen? Gade koze! Anben li ou ni mari w la de chanprèl nou ye la? Ou konnen mari m nan se bòkò li ye? Kounya la, l vini avèk yon boutèy li ban mwen. Li di boutèy la bon pou tout maladi. Men l pa t di m si. Li di m, m pa byen tande si l te di Moun pa dwe bwè l. M bay Rachel li. Rachel li. Bay sa m bay sa, w pa vin mete m ladan l non. Genlè w anvi, ou menm a mari w la anvi manje sè w la. Kounye a nou pran pòz, nou pran pòz, nou fè ve dèyè, nou fè ve dèyè. Sa se vrè vizaj ou? Non, nou fè ve dèyè tifi a. Tifi a genlè pa t menm gwòs. Nou fè ve dèyè kounye a nou di l gwòs. Sa se vrè vizaj ou kounye a. Pou nou manje. Sa se vrè vizaj ou. E pa son chanpwèl ou ye menm. M ta swete tounen avèk menm vizaj la. E pa son chanpwèl ou ye la. M ta swete w parèt ak menm vizaj la pou nou fin pale. Mwen m pa, mwen, bay bò, bay bòkò, bay manbo. Se vre w griji la, mwen t chita dwat wi. Non, m balo mwen. Bay bòkò, bay manbo, m pa kole a bagay konsa. Mwen ni manman m ni papa m se levanjil yo te ye. Mwen m pa konsène a bay bòkò, bay bay. M pa konn sa w rakonte m la. Sa vle di tifi a lakay nou. Nou anvi manje. Kounye a la nou anvi manje, nou fè ekspedisyon. Se sè m wi l ye. Sè kisa, e a lougawou nou ye? Si m te gen mwayen pou m te okipe pitan m papa, m t ap ba nou prizon. M t ap ba nou prizon. Ou serye? Oh. Oh, pandan m wè w ap gaye bouda w la la, pandan m wè w ap gaye bouda w la la, m wè w rete w ap fè bouda w voye wòch la la, w ap radote la, on plimen m bezwen la. Paske w wè se manbo, e kisa w bezwen? On plimen. Ou t ap ri m anpil wi. Ou t ap ri m anpil wi manman chanpwèl. Oh! Ou t ap ri m anpil wi, mwen m pa tay chanpwèl non. Mwen m pa tay chanpwèl, m pa tay lougawou non. Mwen menm. Ou serye? Si m te konnen chanpwèl ou ye la, ti ta m te gitan ba w, m pa t ap ba w ankò non. Ou te mèt gen 10 vizaj ou pral ban m, ou te mèt, kòm m wè w ap ban m vrè vizaj ou a, ou pral ban m plimen. Leve, leve. Se plimen w bezwen la, ou p ap jwenn. Ey, m pale w! Nouvèl pi rèd toujou, m gwòs, m ansent. Ou ansent, anben w ansent, ou ansent pou nèg ou? Ki nèg? Ou ansent pou nèg ou, ou ansent pou bòkò la. Ou ansent, ou ansent, ou ansent pou papa lougawou la. Ou ansent pou papa chanpwèl ou a. Kòmanse ranje, kòmanse ranje vizaj ou mwen rete, ban m di w. M te, mouche, bon li pa gen bann, kote l ka ban fanm? Li pa gen bann, sa gen pa ka, li pa gen bann nan. Mouche, on segonn li fè, on segonn ka bay fanm. Efni mwen menm m poko ka bay gwòs. M poko ka bay gwòs. Ou prale, ou prale? M wè w kòmanse ap kite. M poko ka bay gwòs. Ebyen deplase w, deplase kite m nan. Ou gen mari w, ou gen mari w al jwenn mari w. Mwen ou ansent, ou ansent pou nèg ou, mwen konn dòmi nan, nan. Pa fè m danse sou ou non. Èske se mwen ki konn dòmi nan? Pa fè m danse sou ou la, ban m di w yon pawòl. Lè w t ap tounen, kanpe la pou m pale avè w. Lè w t ap moute sou vant mwen, ou pa t konnen m te gen mari? Sa m konnen? E vre? Sa m konnen? A men m di w m ansent, m gwòs, e se pou ou m gwòs. Se pa gen fanm ki gen yon, ki ansent ki pa konnen pou kiyès li. Ebyen mwen menm m di w ansent, ou ansent pou papa lougawou la. Ou ansent pou papa chanpwèl. Oh! Ale ou ban m kalòt. Piga w an so avè m, frekan. Aksepte, mwen ansent pou ou, aksepte. Ou ansent pou papa lougawou. Sonje m di w. Ou ansent pou papa chanpwèl ou a. Ou ansent pou papa.